guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon lòt nouvo videyo pou nou, yon lòt videyo ke nou poko janm wè sou chanèl la, yon lòt nouvo. Ok guys, so anvan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di nou please, please, please guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, fè m rive ak 300 abòne guys. Please guys, sipòte m guys, ok? Sipòte m. So, challenge lan jodi an guys, son challenge mwen pote pou nou ki se yon challenge, challenge lan rele se bwè dlo san pran souf. Lè m di bwè dlo san pran souf la, w ap bwè dlo san w pa kanpe. So, jan m pral montre nou la, mwen gen 3 bidon, 3 bidon dlo nan men m, 3 bidon dlo mwen pral bwè san m pa kanpe, san m pa stop. So, guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, ok guys? And si nou renmen, like li, kòmante, and then fè m konnen opinyon pa nou nan kòmantè, and nou menm tou, YouTuber ki ta renmen eseye fè challenge sa, m pa gen pwoblèm, nou ka fè l, son challenge li ye, nou ka fè l. Ok, so m pral montre nou dlo ke mwen pral bwè yo. 3 bidon dlo ki se 16 ons. So, m pral montre nou guys, ok? So, jan n ap gade la guys, 3 bidon dlo tou plen, ok? Yo plen, yo poko debouche. So, m pral bwè dlo a san pran souf. So, pou m kapab stop, mwen pral tou debouche yo anvan ke menm mwen kòmanse, guys. Rete branche pou rès videyo an, guys. Bye! So, yeah, guys, mwen tounen avèk challenge lan, guys. So, jan n ap gade la, mwen gentan gen yon boutèy dlo nan men m, guys. Whew, so emotional. So, m pa konnen, guys, si m ap ka bwè 3 bidon dlo sa. At least, m ka bwè 2. M panse m ka bwè 2, so. Ok, guys, let's start. So, guys, m t ap mouri. Oh my God. Santi vant mwen tèlman ap eklate la, guys. Vant lan plen. So, jan n ap gade la. M bwè de sa. And m bwè demi nan sa, guys. Sorry. So, sorry, sorry, sorry. So, m bwè demi nan sa, guys. Kidonk, m bwè de boutèy edmi san pran souf, guys. Koz m te vrèman, vrèman pa ka bwè 3. So, yeah, guys. M espere n ap renmen challenge lan e m espere n ap like li. Si nou renmen l, ba l yon like, kòmante, share li, fè m konnen nan kòmantè kisa nou panse, opinyon pa nou. E pa bliye, mwen di nou sa ankò, ou menm yon YouTuber ki ta renmen eseye challenge la, ou ka fè l. Ok, guys? So, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou yon rès, pou more video, guys. Ok, guys? Bye!.